Ou wè n jwenn pwen fèb ou? Ou wè n jwenn pwen fèb ou? Kanpe la! Nou arete w jodi a. Paske w pèdi batay jodi a nan lavi l. Ou pèdi batay jodi a. Kisa w gen? Kisa w gen? Kisa w gen? Arrestation au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Arrestation. Kanpe la. Mentnan. Mentnan. L ap remèt boutèy la. L ap remèt li. E mentnan kote boutèy sa ye a mwen dezaktive l. Mwen dezaktive l. Mwen dezaktive boutèy sa a. Hein? Kisa w di? Ou gen dife nan lestomak ou pa kole sou mwen. Kòman w di? Ou gen dife nan lestomak ou pa kole sou mwen. M gen dife nan lestomak mwen pa kole sou ou? Non. Ebyen mentnan, mentnan, kote boutèy sa ye a, mwen dezaktive l. E mentnan, soti nan kò sa kounya. Soti nan kò sa. Soti nan kò sa. Mentnan m ba w lòd. Pa! Soti nan kò sa. Lib! Touch! Lib! Touch! Ma fille, ça va? Avanse vin jwenn mwen. Kiyès ki nan kò sa kounya? Kiyès ki nan kò sa kounya? Apre 7 segond. Kiyès ou ye? Kiyès mwen ye? Wi. Mwen se Job Fenelon ki resevwa lonksyon nan dènye tan pou detwi tout sa k anndan w. Mwen se Job Fenelon ki resevwa manda nan dènye tan pou detwi w. M ap antrave w! Kòman, kòman? M ap kase kou l, m ap antrave w! W ap fè kisa? M ap kase kou l, m ap antrave w! Manti w fè! M ap antrave w! Bon, manti w fè! M ap kase kou l, m ap antrave w! Bon, mentnan manti w fè! Bon, mentnan, m ba w 7 segonn, m ba w 7 segonn pou kite kò sa a. Sinon, soti, power, soti nan kò sa a. Soti nan kò sa a. Ou manti. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ou pèdi batay nan kò sa a. Ou pèdi batay nan kò sa a. Pèdi batay nan kò sa a. Ça va? Hein? Oui, ça va. Oui, ça va. Kòman w rele? Ki non w? Kiyès ou ye? Kiyès mwen ye? Kiyès m ye? Mwen se Job Fenelon ki resevwa pwisans. Se ou menm ki okipe Gonayiv la? Wi, se mwen menm. Se ou menm! Wi, se mwen menm. Wi, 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 se mwen menm. Yeah, se mwen menm. Yeah, se mwen menm. Se ou menm ki ap ban pwoblèm kounye a. Yeah, se mwen menm. Se mwen menm. Se mwen menm. Se ou k ap ban pwoblèm kounye a. Yeah, se mwen menm. Se ou k ap ban pwoblèm Se mwen menm, se mwen menm. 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 Ou ban m twòp pwoblèm. Se mwen menm, se mwen menm. M pran, se ou k ap ban m pwoblèm pou sa. M pran kle vil la, kle vil la nan men m. Kle vil la nan men m, m pran l. M pran l. M pran kle vil la. Se mwen k ap domine. Oh, ou gen dife nan bouch ou. Hein? E di w ap voye dife sou mwen an. E mentnan. W ap voye dife sou mwen. M ba w 3 segonn pou soti nan kò sa a. 3 segonn. Non, m p ap soti. 3 segonn. Non, m p ap soti. Di Jezi Kris de Nazarèt. Non, m p ap soti. Di Jezi Kris de Nazarèt. Non kiyès m site a? Jezi Kris de Nazarèt. Kòman pou site non l? Ou pa fè m site non l. Ou pa fè w site non l? Ou pa fè m site non l. Non sa w pa ka site a, l pral detwi kounye a. Ou pa fè m site non l. Aprè 3 segonn, ou pral kite kò sa. O non de Jezi Kris de Nazarèt. 1, 2, 3, soti nan kò sa. Pa! Pa! Ah! Kiyès ki monte kounye a? Menm mwen menm nan ankò. Ki menm ou menm? M sot chache, m sot chache fòs. Ou sot chèche fòs? Yes. Mentnan. M sèt ki la. Kounye a, tande. Nou sèt ki la. Ok, nou sèt, sa pa anyen. Sa pa anyen. Kounye a, si se nou sèt. Pa lonje dwèt sou mwen. Tande byen, tande byen, tande. Gen dife ladan. Tande byen, tande byen, tande byen, tande byen. Pa lonje dwèt sou mwen, tande byen. Gen dife ladan. Ou konn sa k fè m pral voye w ale? Ou konn sa k fè m pral voye w ale? Èske ou konn sa k fè w prale pli vit? Se paske chif 7, se chif la pèfeksyon. Chif sa a soti nan Jezi Kris de Nazarèt. Ok? Se sèl Jezi ki gen dwa nan chif sa a. Sa vle di si se nou sèt ki vini, mentnan, nou toule sèt pral ale. Kounye a, kòman? M twouve w sou moun anpil. Ou twouve m sou moun anpil. Talè, e boutèy sa a m tande w mande a, sa w fè l? Talè, talè. Kòman? E boutèy sa a m tande w mande a? Malgre m mare l pou l pa vini, pou l pa vin jwenn ou, ou pran yon boul dife, ou lanse l nan foul la, ou voye l al tonbe nan fon m. Ki dwa w? Ah bon? Mwen resevwa lòd pou sa. Se dwa m genyen pou sa. Mwen resevwa lòd pou sa. Mwen resevwa lòd pou sa. Nan tan pa m nan, paske tan sa se pou mwen li ye. Tan sa pa pou demon, tan sa se pou mwen li ye. M nan tan pa m. Mentnan, pouvi ke chif 7, se sèl Jezi Kris òm Nazarèt la ki gen dwa avèk chif sa. Ou te byen konte, ou mal kalkile, ou fè yon move chwa. Mentnan, m bouche tout zòrèy sa, ou pa ka pran kontak, ou pa ka tande kontak ankò. Zòrèy sa m bouche l, ou pa ka tande l. Ou pa ka tande l, e mentnan bouch ou pa gen dwa resevwa kontak ankò. Pa! Nen ou pa gen dwa pran sant lòt demon ankò. E mentnan, apati de jodi a, mwen retire tout bag ou te met nan dwèt li. Mwen retire bag yo. Li pa gen bag nan dwèt li ankò pou dyab. Mwen divòse l avèk dyab. Mwen divòse l avèk lwa. Mwen divòse l. Li pa gen lwa sou li ankò. Ban m li, ban m li, ban m, ban m, ban m, ban m, ban m. Mentnan, sèvo sa mwen pran l jodi a. Sèvo sa li apatyen avèk Letènèl dèzame. Sèvo sa, nou pran l, nou pran l, mentnan, nou pran l, mentnan, mentnan. Lwa pa gen pouvwa nan kò sa ankò. Lwa pa gen pouvwa nan kò sa ankò. Kenbe sa. Lwa pa gen pouvwa nan kò sa ankò. Kò sa. Mentnan! Mentnan, kò sa, ou pa. Twa moun sa yo. Enhen. Kòman w di? Ou bliye si se mwen menm ki lasirèn nan? M konnen se ou k lasirèn menm wi. M konnen wi. Ki dwa ou pran 3 moun sa yo pou al priye sou tèt yo? An, ki dwa mwen pran 3 moun sa yo pou m priye sou tèt yo? Wi. M redi w sa ankò. Ou panse m pa t ap gade w? Tan sa se pou mwen l ye. Se nan tan pa m ye wi. Se detwi m vin pou m detwi w nan tan pa m nan wi. Ou panse m pa t ap gade w? Sa vle di m pa vin ba w chans nan tan pa m nan. Men nan tan pa m nan m pa vin ba w chans ladan l. Aprè 3 segonn, espri lasirèn ou pral kite kò sa. Nou pa, yonn pase pran lòt. Yonn pase pran lòt. Mande w padon. Yonn pase pran, yonn pase pran lòt. Yonn pase pran lòt. Sòti, pa! Yonn pase pran lòt. Yonn pase pran lòt. Pase pran lòt. Yonn pase pran lòt.